Disip. Bonjou. Oh, non. Ouch. Disip. Bonjou. Oh, non. Ouch. Disip. Bonjou. Oh, non. Ouch. Cheri, sa w panse de restoran an? Ah, bon bagay nèt, bon bagay. Men tonnè, m panse se nan restoran blan m antre. E vre menm. Yeah, m pa t janm panse si Ayisyen te konn fè bon restoran konsa. Unipark restaurant se bon bagay, bon sèvis. Anndan vrèman nice, cheri. Yeah, m renmen la, m vrèman renmen sa. Nice. Wè sa m di w lan? Hey, an palan de sa, timoun yo anlè a? Poukisa ou worry de timoun yo? Se mwen k granmoun timoun yo, se mwen k mennen yo. Yeah, m konnen, yeah, m konnen, m konnen, ok. Ok. Ou twouve sa? Why mommy, poukisa se nan salon w chwazi w ap fè vye bagay sa? E si nou t ap vin yon zanmi m, kisa w t ap panse de ou menm? Poukisa w pa itilize chanm ou? Se pa timoun ou ye? Sa w bezwen la? Al nan chanm ou. Wi, sa k gen la? Poukisa tout bri sa yo? Manman, sa w ap fè la? Anyen. E moun sa? Mesye a se bòpè w li ye. Bòpè m? Ki jan bòpè m nan? Wi, bòpè w, ou sipoze konsidere l tankou papa w. Hein, manman pa fè m sa. Bòpè pa papa e bòpè p ap janm ka papa. E papa m pa t janm konn gen jan de stil sa yo. M ap di w yon pawòl, sonje w gen yon timoun w ap leve, ki poko menm gen 18 an menm. M ka konprann ke ou granmoun, papa m mouri, fòk ou gen yon moun nan vi w. But m pa di w pa gen yon moun, men ou sipoze konn ki jan de moun w ap mennen anndan Sono la. Yon moun pantalon sou tèt bouda l, ki pil dèyè tèt li, why, poukisa? Ou pa ka fè chwa pou mwen. M konnen m pa ka fè chwa pou ou, but m ka ba w yon ide. Ou dwe konsidere mesye a tankou se bòpè w. Manman pa di m sa ankò, mwen di w bòpè pa janm, bòpè pa papa e bòpè p ap janm papa. M p ap janm konsidere yon moun konsa tankou bòpè m. Al nan chanm nou non, nou pale twòp la, al nan chanm nou. Manman, m p ap pran nan men w. Non, non, m p ap pran nan men w. Sonje, sonje w gen yon tifi w ap leve, ki poko menm gen 18 an, ou pa ka pran nenpòt moun nan kay la mennen sou li. M vle w konprann sa. Manman, m bezwen fè yon ti pale avè w wi. Pale de kisa? De Resan. Paske chak lè w pati nan kay la, l ap vini pote flè pou mwen, manyen m yon jan m pa renmen l, epi l ap gade m yon jan, se ou di se bòpè m ye, men sipoze gen respè pou mwen anndan kay la, m pa renmen l. M wè ni ou menm ni James, nou met tèt nou ansanm pou nou kraze relasyon mwen menm avèk Resan, nou p ap ka kraze relasyon an. Ou wè si nou pa dakò Resan anndan kay la, se nou k ap soti, se plas nou k p ap la pou m viv ak Resan anndan kay la. James, ou konnen m pote manman m plent pou Resan yè, e fache l fache l ap joure mwen. Sa Resan fè w? Depi lè nou tout pati anndan kay la, l ap antre, l ap manyen m yon jan epi l ap pote flè pou mwen. M pa renmen jan l ap aji avè m anndan kay la. L ap manyen w pote flè pou ou. Ou di manman m sa, manman m kouri dèyè w wi. Wi, li di nou toulede ap fout nou deyò tanke pou nou ta kraze relasyon. Anndan kay papa nou mouri kite pou nou pou manman m konnen l ap vin mennen ti bredjenn, pantalon sou tèt bouda l anndan la, epi pou l manyen w, epi pou l di nou k ap sot deyò. M pral kot manman m, m pral antre nan chanm mwen. Oh oh, gad on zen mesye. Ey, manman! Epa Nana rele m, li di m konsa ke li pote w plent pou Resan, epi se joure w ap joure l, li w ap mete l deyò ansanm avè m. Li fè m konnen ke depi Resan sòti, Resan ap pot flè pou li epi Resan ap manyen bouda l, ou pa di anyen, ou pa pale avèk mari w, m konnen ke se dèyè Nana w kouri. Sa vle di sa? Kisa w vle m te di l? Se tankou se papa Nana li ye, si l pote yon flè pou Nana sa pa yon pwoblèm, se tankou papa l li ye. Li pa papa l. M di w papa m pa t gen jan de konpòtman sa yo. Men se bòpè li ye, se tankou se papa l li ye. Manman, m vle w pran tèt ou. M pa vle w kite nenpòt moun ap fè w vin mal reyaji ansanm avè nou. M ka konprann ke fòk ou gen yon moun nan vi w. Pa ka kite nenpòt moun ap fè w mal reyaji ansanm avè nou. Papa, dayè papa m pa t gen stil sa. M pa ka konsidere l kou papa m. Si tifi a pote w plent li di w konsa ke Resan soti l ap pot flè pou li, l ap manyen bouda l. Fòk ou ka met yon fen nan jan de bagay sa yo dayè. Dayè m p ap tolere bagay sa yo anndan kay la. Se sa m di w. Kay la se kay papa m mouri kite pou mwen li ye. Ou sipoze konn ki jan de moun w ap vin mennen nan kay la. Pa vin pase m lòd la, se mwen k granmoun lan, pa gen lòd pou pase m la. M wè ni ou menm ak ni parèy ou a, se konplo n ap fè pou nou mete Resan deyò bò isi a. Si gen pou soti, se nou menm k ap pran pòt la pou nou. Wi, nou menm k ap pran pòt la pou nou. Ebyen oke. E lavi zanfan yo, kiyès k ap ba yo love la? E lavi timoun yo, kiyès k ap pwoteje yo? Bòpè pa papa, se pa menm santiman. Bòpè pa papa, li pa trete l menm jan. Bòpè pa papa, se pa menm santiman. Bòpè pa papa, se pa menm afeksyon. Fè djòl ou, fè djòl ou la bay, ou pa paske ale la bay. Fè bouch ou la. Vire, vire. Ou pa paske ale kò la bay, bay, bay. Cheri kote w prale? A pa tenis ou nan men, kote w prale? Non, timoun yo twò malelve cheri, m pap ka rete. Non cheri pa ale, pa ale, nou pral pale avè yo, pa ale cheri. Timoun yo twò malelve, m pa nan sa timoun. M pral pou yo. M pral pou yo. M ap mete yo tout deyò. Kote Nana? Jodi a m ap resi flanke yo deyò. Kote James? Oh, sa se pa sak atè a? Oh, sa Nana gen mezanmi? Nana, sa w gen Nana? Mezanmi, sa pitit mwen an gen la? Met sa atè a, li gentan dispoze. Nana? Sa w gen? Pale a manman w, sa w gen? Sa w gen Nana? Hum? Sa w gen? E Resan ki vini etan m ap benyen. Li vini antre nan bathroom nan, li kenbe m, li fè m sa. Sa l fè w la? Mezanmi oh Jezi! Oh Nana, Nana. Oh Nana, tanpri silvouplè Nana, pa pale koze a pou moun konnen. Pa pale koze a pou moun konnen, m ap achte machin ba ou, tande. Tout sa w bezwen m ap ba ou pitit mwen. Piga w pale koze a pou moun konnen. Pase m renmen Resan anpil, m pa ta vle pèdi Resan. Piga pale koze a, tande pitit mwen. Pa pale koze a pou moun konnen, m ap ba w tout sa w mande m, tout sa w mande m m ap ba ou, tande. M ap mennen w lopital men piga w pale koze a pou moun konnen, oke. Oh, manman, sa k gen la? Anyen non. Bon, gen san atè ou di m anyen? Se règ li genyen. Règ li genyen. E Resan ki vini etan m ap benyen, li antre anndan bathroom nan, li kenbe m, li fè m sa. Oh, manman! Atò pou gon pitit, pitit fi w li ye, pou gon nèg pou nèg la kenbe l, atò pou m kanpe dèyè a, pou di m ke w ap ba l machin, w ap ba l lajan, w ap ba l tout sa l gen bezwen, pou l pa rele polis non, m p ap ba w manti, pèmèt m di w sa, w rizyèz anpil, w rizyèz anpil, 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 ou wè si se pa t manman m ou ye, sa, sa m t ap fè w la, franchman m pa t ap ka sipòte, pou gon pitit pou yon nèg kenbe l, pou w ap achte machin pou li, w ap ba l tout sa l gen bezwen, pou l pa rele polis pou l ka pa pale, manman m pa kache di w wè jodi a nan prizon w prale, franchman. Oh pitit mwen, pa rele polis non, tanpri, pa rele polis non, pa rele polis non, ou pa ka mete manman w nan prizon. Non, ou pral nan prizon manman. Pa rele polis non pitit mwen. Bonjour manman. You speak Creole now? Yeah, li pale kreyòl. Sa k pase? Sa k pase madanm nan? E sa k pase timoun nan? Oh, e, ah. Ki bagay m te, m te, m te, kòmandan Dyesèl, mare manzè. Mare l. Mare, mare manzè. Mare l. Lè w vin nan mi vini moun yo fin fè bagay. Mare l. Kouche, kouche madanm. Mare l. Kouche. Se peyi sa, se peyi papa nou a manman nou ye. Kiyès k ap ba yo love la? E lavi timoun yo, kiyès k ap pwoteje yo? E lavi zanfan yo, kiyès k ap ba yo love la? E lavi timoun yo, kiyès k ap pwoteje yo? Bòpè pa papa, se pa menm santiman. Bòpè pa papa. Li pa trete l menm jan. Bòpè pa papa, se pa menm santiman. Bòpè pa papa, se pa menm afeksyon. E lavi zanfan yo, kiyès k ap ba yo love la? E lavi.